Se pa moun nan vre, se lòt espri ki te konnen tip de vi nou pandan pasaj nou sou tè a, ki konn tout bagay de nou menm, ki pran fòm sa, men se pa janm li menm. Ann ale, ou menm enfòmasyon ke w genyen kòm chèrchè e gerisè, sa yo ye sou kesyon sa, kòman w ka antre an kontak mistikman avèk yon moun ki desede oubyen yon pwòch ou ki te mouri, oubyen yon moun yo te asasinen, oubyen yon moun m pa konnen ki te malad, yo di se touye yo touye l. Si w bezwen konn detay, sa w ap fè? Bon, mwen pa ale ankò pli lwen pou m di moun sa k pral eksplike done yo kiyès li ye. M se yon nèg Jakmèl ki soti nan yon seksyon kominal ki rele Platon Goslin. A sèt epòk, nou se moun ki konn ap mache de inè di maten a twazè, dezè de laprèmidi pou n rive Dabòn. Nou konn sa k rele bon e move moman. Nou janbe 100 enpas dlo. Nou konnen Delann, nou konn Bèlfòtin, nou konn Brach, nou konn Miton. Nou konn Mabyal. Nou konn Mòn Jan. Nou konn tout. Yo ba nou manti, yo ba nou manti, mwen menm, m ap di w sa, en. E m trankil. Se poutèt sa m pral di yon bagay la. M ap lanse sèl moun mwen panse gen kapasite k ka reponn mwen, se sitou yon moun ki kite katreventèn li. Epi fòk li se yon ougan, fòk li se yon sèvitè natirèl. Mwen menm, mwen se yon nèg natirèl. M pa yon moun ki pral fè koregrafi nan bay manti. Alò m jis vle di kote m soti. Nèg ki pase Mòn Jan, ki monte sou Grant Rivyè, k ap mache. Donk, sela ve di ke gen de bagay mwen menm, mwen viv yo, mwen konnen yo. Se pa moun ki pral vin ap pale de vodou sou le papye, epi yo konprann yo ka di fè kou moun vale nenpòt ki pilil. Alò, mwen bay kote m soti. M konn sa k rele mache nan nwit. M konn sa k rele rankontre a bann chanprèl. Mwen konn sa k chanprèl la. Anpil manti. Yo fè moun tounen bèf, y al vann bèf nan mache. Apati de jenou ou ka idantifye l. Men yo pa janm jwenn yon paran ki te gen yon mari ki pèdi. Yo t al vann li nan mache. Yo pa janm gen yon madanm ki pèdi. Li te tounen yon vach bèf, yo t al vann li nan mache. Men, bagay sa pale anpil. Bon, mwen prale sou kesyon ou poze mwen afè entèpelasyon oubyen rele yon mò nan govi. Bagay sa a gen plizyè fòm. Gen moun ki mouri, kòm moun nan te mouri o moman ke l te mouri yo pa t gentan desounen ni, yo entèpele l pou yo retire l anba dlo. Sa se yon resèt espesyal. Aprè sa, aprè sa, genyen sa w ta rele nan govi. Alò, dabitid, mo govi sa, lè w al chèche konnen sa l ye, s on mo ansyènte. Kote yo jwenn li, m pa konnen. Men m ap pale sa mwen konn tande. Lè yon moun mouri, kòman pou idantifye l, kòman sa ka fèt? Fòk se yon kote ki slo, ki kalm, nan fènwa. E fòk moun ki pral fè l la, li alawotè de sa l ap fè a. Dwe genyen yon paran moun nan ki mouri an, se jis pou kapab verifye èske sa k ap pale a vre. Paske nèg yo tèlman gen taktik. Gen anpil twonpri, sipèchri nan bagay sa. Nèg yo tèlman gen taktik. Mache avèk yon moun, pa egzanp, mwen menm Alexandre Lamour, m ka gen yon pitit ki gon konnen gon bagay mwen renmen. Li vle idantifye èske se mwen k ap pale. Epi l di m, sa w panse de bèf wouj la, de lè sa a w ap dekouvri èske se vrè moun nan k ap pale. Souvan lè nèg la pral pran w nan pyèj, ou menm fòk ou gentan aranje w pou dekouvri. Alò souvan lè paran yo bezwen konn kòman yon pwòch yo mouri, yo konn sou emosyon, yo konn pa kalme yo. Men pa bliye tout sa w gen pou fè, fè l avèk kalm. Kòman? Men avan w fè l, èske fòk ou tann gon dire pou gon nonb de jou ki dwe pase avan w al fè entèpelasyon an? Bon. Paske w di gen, mistikman gen de dat, gen de jou ou pa ka fè l. Pa egzanp, si moun nan mouri jodi an, pou ta di menm jodi an w fè l. Oubyen 2 jou apre, m pa konnen. Ou ka fè li, alò. Oubyen 1 an apre. Non, ban m di w, nan kad e retire yon mò anba dlo, si w pa t gen tan e desounen n, ou oblije tann 1 an 1 jou. Men nan kad yon entèpelasyon yon moun ki mouri, ou ka fè l a nenpòt kèl moman. E m gon bagay ke m t ap tande yon moun t ap pale, mwen twouve ke yo fon erè la. Lè moun nan mouri tou, fòk rad ki te sou li a, vètman ki te sou li a, ki benyen avèk san, oubyen m pa konnen sa l ye a, kèlkeswa jan sa ye a, paran an gen bagay ke yo kapab fè avè l, sur le plan mystique, ki kapab yon enstriman pou yo. Mwen p ap di kisa. Men, kanta pou afè moun yo entèpele, lè w rele yon moun ki fin mouri, moun nan gen pou l parèt, ou p ap wè l li menm. Ou fè entèpelasyon sa nan yon kote ki nwa, ki sonb. Lè w entèpele l. Ou pa ka rele lajounen, fòk se kote a, non, non, fòk kote a sonb. Non, fò lajounen, nan fè nwa. Nan fè nwa. Lè w rele l, ou di l, Joseph, èske se ou? Li di w wi. Men wi l ap di w la, se pa wi mwen menm m ap pale avè w la. Li pa gen enèji. Se yon moun kòmsi m ta di w k ap fòse pale, k ap pale avèk tout, kòman w ta ka di sa? Se tankou m ta di w se yon moun ki prèske ap, ki pral remouri ankò, men se avèk anpil difikilte l ap pale. Li kapab reponn ou, li di w wi. E wi sa ap pran tan wi. Lè l fin di li, l ap di w mwen te atake pa entèl, oubyen se entèl ki fè yon espedisyon pou mwen, sa rive la. Men moun ki mouri a p ap gen kapasite pou l pale pandan 10, pandan 15 minit. Li p ap ka ba w detay sou tout moun, konplis, otè, otè entèlektyèl, non, l pa pral ba w. Pou l di aprè lamou te atake m, te gen Balbito, te gen Dimitri, te gen Jak, pou l ba w tout detay senaryo. Mezanmi, non, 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 fò yo pa fè sa. Non, non, non. Mwen menm m ap di w sa. M pa bezwen onè. Onè pa m nan li la deja, mwen kwè nan gran achitèk de linivè. Men chak fwa moun yo di bagay sa, y ap kreye yon pwoblèm. Moun ou rele a, ou konn konbyen pawòl li dwe di? Li dwe di 3 oubyen 7. Se dènye chif la. Se pa yon moun ki gen pou l pale w de ti Jozèf, de ti Michèl, de ti Jera. Non. Se pa. Li pa pale w pou l di w m ale, se pou n pran swen timoun yo mwen, swen manman m pou mwen, etsetera, veye je gade, li pa ba w detay. Si m byen konprann, se yon fas a fas. Mezanmi, non. Moun sa k ap pale a, ban m di w, nèg yo konn itilize yon fòmil teknik. Yo fè yon moun kache yon kote, ou menm ki met lajan atè, lè w al rele yon moun pou entèpele l nan govi, anpi moun sa te tèlman konn vwa moun ki mouri a, li gentan byen fè repetisyon pou sa, epi li pale tankou w wè se moun nan. Men frè, moun ki mouri a, lè pou l pale, l ap pran tan. Lè l fin di yon pawòl, ou gen pou wè 60 segonn kapab pase l ap trennen. Se avèk anpil difikilte pou menm retni sa l di an. Tande m byen wi. Lè sa l fin di sa, l ap di w vwala, men sa k rive. Ou rele l ankò, li menm ankò, ou gen pou wè, ou konn kòman moun k ap pale, w ap fè entèpelasyon, kòman l ye? Ou konn wè yon moun ki vle trepase, men ki gon dènye bagay l ap di avèk anpil difikilte, se egzakteman sa. Men moun nan p ap gen kapasite pou l di w se te Michel ki te atake m. Epi fè yo, fòk yo fè trè atansyon. 4 moun kapab lapide yon moun. 10 moun kapab lage kout baton. Li p ap site non 10 moun nan. Sou 10 moun kapab lage kout baton sou moun sa k pral mouri a. Men m ta renmen oditè, telespektatè retni sa. Nan 10 moun nan, s on sèl k ap tiye l. Otè prensipal la. S on sèl moun k ap tiye l. Kijan s on sèl moun k ap tiye l? Lè 10 moun ap bay kout baton ansanm, s on sèl kout baton k ap. Yon chèf dòkès. Se sa k te pran desizyon an, li mennen lòt yo, se li k tiye moun yo. Lòt yo menm se ede yo vin ede nan reyalizasyon sa l bezwen sa. Sa se youn, men m ap ba w egzanp byen senp. Mete yon bèt atè a la a, epi 10 moun ap ba l kout baton. Èske w konnen malgre 10 moun ap ba l kout baton, ou konnen se yon sèl k ap tiye l? Sa k fè se yon sèl k ap tiye li? Se paske yon sèl sa a, se nan men l kou mòtèl la, dènye kou an, kou ki dead la, se li menm ki responsab tout sa ki pa bon yo. Vwala. E konbyen fwa ou ka rele yon moun ki mouri? Pa egzanp, moun nan mouri, l asasinen oubyen m pa konnen w al rele l. E èske lè w fin fè premye sòti sa, entèpelasyon sa, ou ka fè nenpòt 10 lòt ankò pou gen plis detay? Oubyen se yon sèl la sèlman ou fini? Depi ou vin gen yon eleman epi ou vini. Mezanmi! Paske m te gentan gen yon ti eleman, epi m di, ban m pouswiv toujou, ban m pouswiv ankèt mwen an, ban m al rele l ankò petèt nan 6 mwa, ban m rele l ankò nan 6 mwa ankò, pou m ka gen tou lè detay. E, tankou m te di l talè a, sa m ap di a, m byen di w wi, se de bon sèvitè. Pa moun k al kanzo, k achte bagay pou yo degaje yo, non, m ap pale ougan natirèl. Menm jan avè m, moun ki se de vrè sèvitè. Monchè, lè w fin fè yon entèpelasyon de yon moun ki mouri, lè w fè apèl a nanm moun nan pou l ba w de presizyon, ou pa gen pou w refè sa ankò. Ou kapab ta gen yon dout, swa 1 an, 2 zan aprè, pa rapò a yon sitiyasyon ki parèt, si w ta doute, ou ta ka di entèl, konfime pou mwen gon bagay m pral retni. Ou ka jwenn espri a, nanm nan ka di w, waw! Kòmsi w ap wè l ap reponn ou avèk yon ton anpil degou, paske tande byen, moun ki fin mouri a se pa menm jan mwen menm avè w. Se tou senpleman nanm nan w ap entèpele pou l pale sa k te rive, sa k te rive l. Men moun nan pa gen pou l di w plan an te prepare kay Amilis, de Amilis li rive kay Jozèf. Non! Non, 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 non! Nanm nan gen pou l pale apati de sa ke l viv, li te atake pa 3, 4 moun, men moun ki touye l la. Paske nanm nan pa pral fòmile pawòl, nanm nan pa nan manti. Nou sot di w sa. Non, men, ban m poze w kesyon, Alexandre. Ann ale. Gen de moun ki konn viktim nan konplo, l pa konnen de kisa l viktim, li wè moun anvayi l ap touye l, etsetera. Èske mò a ap gen kapasite? Pa egzanp, youn nan sijè daktyalite sè dènye tan, se lasasina de Jovenel Moïse, prezidan Jovenel Moïse. Si s on konplo l viktim, èske w si si w rele yon mò konsa, l pral di w kiyès ki touye l, li p ap konnen? Èske l ap ka konnen, l ap ka eksplike w sa? Ekoute, menm si gen 20 moun ki t ap matrake l, m sot di w sa wi. Sipoze 20 moun ap ouvri katouch, èske w konnen se yon bal sèlman ki tiye l? Ou pa ta panse sa, hein? 20 moun ap ouvri katouch ansanm. Men grenn ki deadly a, ki fèmen zye l la, se moun sa k responsab li. Si yo. Non, la nan egzekitan. Egzekitan. Men kounye a la, e moun ki planifye, ki kowòdone, paske m panse se yo k tiye la, moun ki voye koulèv la, prensip la se sa l di. Paske gen yon seri de moun se yon travay yo vin fè, yo pa menm konnen. Nanm nan pa gen responsabilite sa a. Nanm nan la pou l di, mwen te dan tèl sitiyasyon, mwen asasine pa. Se tou. Men nanm nan pa pral di konplo a te fèt Jakmèl, li negosye Leyogàn, li tonbe Kafou Difò. Non. Nanm nan pap gen pou l rive la. Gon lòt bagay ankò mwen m te vle atire atansyon moun yo. M pran san mwen m ap tande bagay sa, moun yo di w konsa ke si yo pete 2 zye mò a, si yo kase 2 jenou l, kase ponyèt li, nanm nan pap kapab fè aksyon. Men, moun yo ap betize wi. Ou kase, ou pete zye kadav la. Ou pete zye kò a. Men nanm nan ou pa ka pete zye l. Souf la. Paske l pa vizib. Non monchè, ou pa pete non nanm nan. A, sa k rele nanm nan zye l pete sa monchè? A, sa k rele konsa? Alò, ann pran pa egzanp byen senp. Ou pete zye yon kò, ou kase pye yon kò an dizan ke paran p ap ka espedye nanm nan. Mèt la! Si lèzòm te konnen reyalite lavi sa a, nati sa a, sa k gen ladan l, yo ta ale pi dousman. Toutotan w pi koul, se lè w pi fò. E chak fwa w tiye, w vin pi fèb. Paske san an ou wè a, depi w fè san koule, ou gen pou peye l an retou. Dakò, n ap kontinye, Alexandre Lamour. Mistikman konbyen segond ou kab fè ap dyaloge avèk yon mò? Yon moun mouri? Nòmalman, li pa ta ka depase 10 minit non. Men pandan 10 minit li ka di anpil bagay, men petèt sa k fè l pa rive di anpil bagay, se lantè ki genyen nan jan l ap reponn nan. Fason l ap pale a. Ah ok, paske m di nan 10 minit li ka di, men li pa. Ekoute, li pa gen yon langaj tak o tak, kesyon repons. S on moun lè w mande l, èske w tande m? K ap fè efò, W ap tande k ap lite, k ap batay avèk mo. L ap fè yon efò difisilman. Pou l di w wi, se mwen. Ou di l èske tèl bagay. Ou menm tou fò w chache idantifye l, swa yon bagay ou konnen l te renmen. Pou di èske se sa, l ap di w wi.